Salut abone m yo, kòman nou ye? E byenvni sou chanèl la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin pale w de Mechans-T, Mistè Joli nan pwent tèt. Nou konnen tou resaman la pandan Mechans-T t ap pèfòme nan 9è sia li te mande Kassoumi maryaj. Enben Kassoumi li menm li te refize. Men pèsòn pa te konn pouki li te mande Kassoumi maryaj sa. Enben m pral ban nou tout ti detay nan ti bout videyo sa. Nou konnen tou resaman li te fè yon tatou Kassoumi sou men l kote l te make non Kassoumi jan nou konnen l lan. Enben se te yon fake tattoo, m panse ke videyo sa ap vrèman enteresan pou n ta enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Men tou dabò m tyen a eskize m devan chak grenn abone chanèl la, tou resaman m pat tèlman gen tan, m te malad tou epi se sak fè m tap lage videyo m pat bay avi pa m paske nou banm like la men kòmantè m pat gen sa, m espere ke nan videyo sa nap lache anpil kòmantè donk enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Men si w nouvo sou chanèl la pa bliye abone sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj wap gade anba de paj la. Epi peze ti klòch la pou pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs sou chanèl la trè byento. San m pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou nou ka ba w plis detay sou kesyon de maryaj ke Mechans-T te mande Kassoumi an. M konnen gen anpil fanatik Mechans-T k ap swiv mwen ki abone avèk chanèl la. Enben videyo sa, m pa fè l pou m denigre atis la an oken ka, jan nou konnen l lan. Mechans-T t al pèfòme nan 9è sia, piblik la pat avè l, domaj pou Mechans-T, pou Mechans-T, piblik la pa te avè l. Èske nou konprann? Donk, e sa rive, atis yo konn al pèfòme yon kote, e moun vini vrèman, men kòmsi nan sans atis la, fason atis la ye pandan jounen pwogram nan, piblik la pat konsa. Piblik la te bezwen plis, e Mechans-T pat ka ba l plis. N ap remake la, jan Mechans-T fè la, n ap wè l voye djakèt li, mont li, e menm bare pye l yon fason pou l ta, pou l ka atire piblik la plis sou li. Enben, jiskaprezan, Mechans-T pa t janm ka jwenn avi e piblik la jan l te bezwen l lan. Enben, Mechans-T t al fè yon dènye bòz, m panse ke sa se yon bòz li ye. Si nou remake byen, n ap wè menm avèk mizik Men l ap fè san, Mechans-T pa t ka atire piblik la menm. Jounen an te mal pase pou Mechans-T. Anpil moun t ap fè vye kòmantè, di pou jan Mechans-T sot kraze tchenmay la pandan ane 2020 epi yon ti pwogram li pa ka kraze. But se konsa anpil moun li menm, anpil moun yo t ap reyaji sou kesyon de fason ke Mechans-T li menm te pase nan pwogram 9è sia, jan nou konnen l lan. Jan n sot di l deja, n ap gentan wè ke se yon bòz demand maryaj sa ye. Apre l fin mande maryaj la, e Kassoumi refize epi l tou monte avèk mizik sa. Tris, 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 nou wè, nou gentan wè sa k pase. Gen anpil moun ki gentan ap di, o, Mechans-T mande Kassoumi maryaj e Kassoumi refize. Sispann di sa nou pa konnen. Sispann repete pawòl nou pa konnen. But se la nou rive nan ti bout fen videyo sa. Pou m fini, nou konnen ke Mechans-T te fè tatou Kassoumi sou men dwat li. Enben se te yon fake tatou sa te ye. Nou poko konn kijan relasyon sa ye. Èske de moun sa yo renmen oubyen se bòz y ap fè tankou Blondedy avèk D-Perfect jan nou konnen l lan. But se la nou rive nan ti bout fen videyo sa. M swete ke l te fè nou plezi. N ap wè nan yon lòt ankò. Tchaw tchaw, m ale.